Bed Production ap prezante w yon nouvo pwojè, Konsyans e Padon. Konsyans e Padon. Yon feyton a karaktè evanjelik, zewo sèn pònografik. Granmoun, timoun ka gade l san pwoblèm. Kèlkeswa ran sosyal ou nan sosyete a, ou kapab asiste feyton sa. Kèlkeswa relijyon w, katolik, pwotestan, vodouyizan, ou kapab gade l san pwoblèm. E si ou ta gen yon bon zanmi w ki vin lakay ou, epi li vòlè yon dokiman w, oubyen yon pyès enpòtan w kèlkonk, kijan w t ap reyaji? Èske Berd pral pran konsyans? Èske Mirvens pral padone Berd? Yon seri a swiv sou chanèl Berd Officiel. Sou chanèl Berd Officiel. Pa ezite abòne ansanm avèk chanèl Berd Officiel la epi envite yon fanmi w, yon zanmi w, yon kòlèg ou abòne ansanm avèk chanèl la. Aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate menm youn nan epizòd n ap gen pou n poste. Pwojè sa reyalize pa twoup Berd Production gras ak sipò Wa Jojo Top Mod, emisyon priyè a. E ou menm si w ta renmen sipòte pwojè sa ou kapab ekri nou sou nimewo sa plis 55 17 98 176 71 68. Plis 55 17 98 176 71 68. Berd Production, gen pou je, gen pou zòrèy.